Jwèt pou ou, ti kreten. Wè nèg, wè nèg. Ah! Gade koze, mesye. Gade koze, mesye. Misye pale, nan pale ak nèg yo, monchè. Pale, ou wè nèg sa yo ka nan pale avè w, bann sangwen sa yo, men. Se chak jou m ap di w se pa lavyolans ki ka rezoud yon bagay, wi, men. Mwen, si te mwen, si te mwen, m t ap remèt ou kout wèl. Men mwen, men, men mwen. M t ap remèt ou. Men mwen, remèt mwen. M t ap remèt ou li. Sa w gen la, monchè, men? Gad fè figi nèg yo. Gwo, gwo, gwo jenn mal ti bourik tankou nou, pou nou ta kite se moun k ap pale ake nou. Men moun yo rele jèn ki avni peyi a, wi. On kannal prèske fin fè 3 lamèt. Lè pou nou ta pare pou nou kòmanse ay plante, se lè sa nou vin peze zo bounda nou la nan jwe domino. Sa sa ap itil nou? Men se konsa tou pou kouri vin tire gwo boulon wòch la tou? Kalm, kalm pou pale avèk nèg yo. Se Ayisyen ak Ayisyen nou ye, nèg yo se kreyòl yo pale. Pale avèk nèg yo pou nèg yo konprann, pou yo pa konsa. Non monchè, kannal la prèske fin fèt la. N ap pare pou n ay plante, men nou pa ka vin nan jwe domino. Egzakteman. Enben, lè kannal la, kòm nou tout se yon slogan KPK, lè kannal la fin fèt la, enben, n ap moute Wanament, n ay manje kannal la. Enben, moute Wanament, n ay manje l non. Moute n ay manje l. Vrèman vre. Mwen m pa kache di w baz, si se mwen te bay kout wòch sa la, m t ap remèt ou li. Alèz monchè. Men, pa fè, pa fè sa monchè. Misye fè gwo san ankò. Ban m di w yon bagay mesye. Èske vrèman vre, nou santi se yon moun ki ta sipoze ap fòse nou pou nou pran konsyans? Se nou menm ki jèn, ki gen foug, ki gen fòs, ki ka travay. Nou vin chita la vrèman vre, n ap fè yon bagay ki p ap itil nou anyen mesye. Pa bliye, peyi nou reve genyen an, se nou k pou fè, se nou k pou konstwi wi. Alèz monchè. E kannal sa misye vin pale avè nou pou li a la, se on pa nou fè toujou wi nan 100 pa nou gen pou nou fè. Klè! Vye malere malerèz ki dakò kite peyi vwazen pou rantre la, vin bay sipò nan kannal la. Se paske yo gon espwa wi. Yo konnen menm sa yo ta fè lòt bò a, y ap ka vin fè isi a. An, n ap kite tan sa pase. Anyen pa fèt. Pou yo tounen al pran imilyasyon ankò. Men sa misye ap di nou la? Enben sa w ap di nou la, nou pa anyen nan li non. Se leta peyi a pou di sa. Ki bèy flank leta nèg sa ap di la mesye? Se ki leta n ap pale? N ap pale de ti granmoun ki anlè kenbe pouvwa pa vle lage yo. Wi, se sa menm. Paske nou egare. Nou pa wè nou, tan ti granmoun sa yo fini. Nou pa wè nou menm jèn. Se lè pou nou kòmanse rasanble nou, panse kisa pou nou fè pou peyi a. Paske vye granmoun sa yo ki pran pòz yo peyi a se pou yo ye a. Y ap ale, vle pa vle y ap ale. Dayè se yon bann vye granmoun sanwont yo ye, yo pa gen volonte. Si yo te ka fè yon bagay pou peyi a, yo t ap gentan fè deja, si yo te vle. Egzakteman. Nou tout nan tèt pa nou, n ap pati kite Ayiti paske li pa bon. San nou pa konnen, Ayiti sa n ap pale de li a se nou k pou fè l. Egzakteman. Ban m di nou yon bagay. Ou wè ni moun ki gentan pati, ni sa k poko pati, ni sa k gen pou pati, nou tout se la lonbrit an nou plante. Lojikman. Ou wè tout peyi k ap ouvri pòt ban nou pou nou antre jodi a, se menm yo menm ki pral fèmen pòt sou nou. Se yo ki pral pouse do an nou soti. Lè yo pouse do an nou, kot n ap fè? Se pa la n ap tounen? Egzakteman. E poukisa ni sa k lòt bò, ni sa k isi, pa ka met tèt an nou ansanm pou nou panse fè peyi pa nou an? Nou rete la nan jwe domino, pandansetan se nou k jèn, nou k avni peyi a. Se sa m ap pale ak nèg yo la, depi maten nan domino a la, se yon sèl slogan nou gen, se KPK. Kesyon KPK sa. KPK. KPK sa fò nou fon ti poze nan li. Kot kannal la ye a gentan pa ka kanpe ankò. Kounye a ou menm, ak kisa w pral vini? N ap vini ak yon lòt slogan. Se NPP. NPP, kisa NPP sa vle di? N ap pare pou n plante. Egzakteman. Paske se nan plante pou nou jwenn manje pou nou manje. Vwala. Se vre, sa misye di a se vre. Èske nou tande, mesye? Nou tande. Kòman slogan di ankò? NPP. Kisa sa vle di? N ap pare pou n plante. Alèz monchè. Nèg yo gentan fè tansyon moute 4000 pa 300 la wi. Kalme w monchè. Baba!